Granma, ou te konn achte pafen pou nèg ou? Non, depi w wè on fanm achte pafen pou ou, konnen se sou on lòt nèg li pran sant lan. Granma, repete l pou yo tande. Ou pa bezwen bay fanm manti pou fè l renmen w. Depi fanm nan renmen w, l ap bay tèt li manti pou ou. Si w jwenn on fanm retire w nan mizè, kite l pou l ka retire on lòt nèg nan mizè tou. Avan w padone moun ki twonpe w la, sonje si trayizon te padonab, Satan t ap toujou nan wayòm syèl la. Fanm tèlman pa bon, imajine w gason an gen 4 fanm, a tout sa l toujou ret avè w, fanm nan menm annik jwenn on lòt nèg, li gentan sou kite mari l. M pa wè sa s on pwoblèm si on nèg gen on sèl fanm non. Retire tout mizik sou fòn ou, kite on sèl grenn, w ap wè jan l santi l ak on sèl fanm. Menm jan l ap mande w on lòt chans lan, se konsa l t ap mande nèg li twonpe w la on lòt ke. Si w gon nèg li pa ka ede w peye bil ou, e pa on lòt nèg pou chache, se on djòb. Gen moun ou pèdi nan vi w, se tankou w pèdi plizyè dan devan. Ou pa fouti souri menm jan ankò. Si w gon fanm li twonpe w, kite l. Si se ou ki twonpe l, se li ki pou mande w padon. Adje! Ou pa wont, se fòse ou fòse mennaj ou blòk on lòt moun pou relasyon w ka mache. Pa fòse moun ret nan vi w. Depi l panse l ka jwenn on pi bon, kite l ale. Si mennaj ou renmen w tout bon epi l respekte w, ret avè l. Paske pa gen anyen deyò a ke enfidelite ak regrè. Anpil fanm pèdi on bon gason nan tande konsèy zanmi, san yo pa konnen se jalou zanmi an jalou de yo. Ou achte bag, ou mete w ajenou, ou mande l maryaj. Li di non, e pa rejte li rejte w. Se Bondye ki sove w. Chanje non l nan kontak ou, mete 5 ti kè. Chak tenten li fè w, retire on kè jiskaske w retire l nan vi w. Piga w janm, janm, janm asepte eskiz an prive lè yo te derespekte w nan piblik. Kwè m si w vle, pa gen okenn lòt moun omond k ap ba w plis konsèy ke yon nèg ki vle w pou l fè vi l. Avan nou di nou plen nèg dèyè nou, fòk nou pa bliye, machandiz ki pa chè toujou atire anpil kliyan.